Jan n ap gade avè m jodi a la guys, se ayewopò entènasyonal du Cap Haïtien. Ebyen se sa nou pral pale nan videyo jodi a la. Jodi a n ap gade avè m tout devan èpòt la, tout lakou èpòt la avèk tout anndan èpòt la. Sa n ap gade a la, sa se dlo a. Dlo moun yo toujou ap di ki nan antre èpòt la. Bon, dlo a pa deranje nou, okontrè li fè bèl. Dlo a pa deranje nou menm. Donk, ann kontinye. La a se nan wout pou antre anndan an nou prale la. Sa se wout antre èpòt la menm nou prale. Nou kapab gade l. La a se moto, taksi, donk moun kapab pran, yo konn pran lè y ap antre èpòt la oubyen lè y ap sòti anndan èpòt la. Sa e pou moun ki pa gen machin, donk, pason. Sa se pil desen nèg yo fè nan mi èpòt la pou yo kapab dekore èpòt la, pou yo fè èpòt la byen bèl. Donk, jodi a nou te kwaze avèk maestro Pipo Klass pandan n te anndan èpòt la. Pipo Klass, anpil respè pou ou. Donk, nou pa p rete nèt, ann kontinye avèk videyo a. Sa se lakou èpòt la menm, n ap gade la, sa se parking nan ki kapab resevwa yon pakèt machin anndan èpòt la. N ap gade diferan pati la. Sa nou wè ki make New Look, n ap wè Jackie, sa yo se konpayi lokasyon, ou kapab lwe machin ou pou w kapab sikile lè w desann Okap. N ap gade bèl desen toujou nèg yo fè pou yo kapab dekore èpòt la, pou yo ka fè èpòt la byen bèl, byen nice pou kapab admire. Tout sa yo, tout sa n ap di yo la, si w bezwen plis enfòmasyon, ou kapab toujou poze kesyon ou bezwen an nan kòmantè la pou nou, epi nou menm n ap reponn ou. La a, sa n ap gade la, sa se dlo a ki nan antre èpòt la. Pafwa gen moun konn ap di dlo sa li menm li fè lèd, nou pa wè l fè lèd, nou wè li byen bèl. Okontrè, li anbeli antre èpòt la. La n ap mache toujou, jan ke m sot di nou an, nou pral antre anndan an nèt. Nou pral antre jis anndan èpòt la, nou pral gade kòman sa fèt anndan èpòt la. Epi, m panse ke nan pwochèn videyo ke n ap genyen an, nou pral eksplike w kòman pou kapab fè rezèvasyon online. E si gen rezèvasyon ou pa kapab fè online, lè sa w ap bezwen yon moun ki pa lwen èpòt la, ki pou al fè rezèvasyon an pou ou anndan èpòt la, pou w kapab vwayaje byen fasil. Deja, jan ke nou konnen deja, Kap Ayisyen an, li gen vòl pou plizyè peyi nan mond lan. N ap avanse avè m, guys, jiska prezan pou nou al wè sa ke mwen di ke m pral montre nou yo nan videyo sa. Jan n ap gade anlè a la, n ap gade jan drapo peyi yo ap flote. Se sèlman drapo ayisyen w ap jwenn nan antre èpòt Kap Ayisyen an. N ap gade jan drapo yo ap flote, yon pakèt bann bèl drapo. Donk, tou sa toujou se ayewopò entènasyonal Kap Ayisyen an. N ap kontinye, guys, pou nou ale anndan an nèt, pou n al montre w parking, komisarya, bar, epi kòman anndan èpòt la li menm li ye. N ap swiv avè m, guys. N ap mache, n ap kontinye pou nou ale. Tout sa toujou se nan antre èpòt la. Se yon bèl distans li ye pou antre anndan èpòt la, paske èpòt la anndan nèt. Se yon bèl pakou pou antre anndan èpòt la. M pran le swen pou nou montre w tout wout la nèt jiskaske ou rive anndan èpòt la egzakteman pou kapab wè. Paske m konnen gen anpil nan nou ki genyen pou vwayaje, men nou poko konnen èpòt Kap Ayisyen an. E gen anpil nan nou tou ki gentan pase ladann, ki gentan vwayaje, ale nan plizyè peyi diferan. Ok guys, n ap avanse pou nou ale. Sa devan m nan kote n ap gade a la, sa se taksi yo. Sa se taksi moto. Pafwa, moun ki pa gen machin, ki konn desann nan èpòt la, yo pran moto pou y al kote yo prale a. La n ap gade bèl desen ki nan antre èpòt la pou kapab dekore èpòt la, fè èpòt la bèl, yon pakèt bann bèl desen. Jan ke nou ap gade ansanm avè m nan la. N ap kontinye pou nou montre w komisarya ki anndan èpòt la. Paske èpòt la se yon èpòt ki full avèk sekirite. Polisye yo toujou la pou asire sekirite a anndan èpòt la. La n ap kontinye ansanm avè m la, nou pral gade bar la. Gon bar nan èpòt la. Si w vin tann yon moun, oubyen si yon moun ap tann ou tou, li kapab toujou chita anndan bar la pou li ap manje oubyen pou l ap bwè, jis pou l kapab tann ou. Guys, n ap kontinye avèk videyo a pou n al montre ou parking ki genyen nan èpòt la. Se yon gwo, gwo parking ki kapab resevwa yon pakèt machin. Yon gwo parking, guys. La n ap gade jan machin yo ranje anndan. Yon pakèt machin ki ranje, sa ki vin dèyè moun, eksetera. Anndan an la tou, Gen plizyè konpayi lokasyon. Moun ki bezwen fè lokasyon, lè w ap desann nan airport la, ki bezwen fè lokasyon, w ap jwenn plizyè konpayi lokasyon la. Machin ou tou disponib e pou pran machin ou pou deplase. Depandamman de gou w, depandamman de kisa w, ki machin ou bezwen, w ap jwenn tout machin anndan an la pou w kapab vire, pou w kapab sikile lè w Kap Ayisyen. Anndan an la gen plizyè bank. Si w bezwen retire lajan w, w ap jwenn bank pou retire lajan w anndan an la. Epi, anndan an la gen biwo MonCash, Natcash, etc. N ap kontinye avè m, guys, pou m kapab montre nou rès pati ki gen anndan airport la. N ap gade jan airport nou an bèl, jan airport la swa, e tout sèvis yo respekte. Depi w anndan an la, ou tèt frèt, tout afè w ap mache, tout afè w ap regle, nòmal jan ke ou menm ou ta swete l la. Pou moun ki abitye vwayaje deja, nou kapab vin kòmante nan kòmantè la la. E moun ki poko fè l tou, n ap tou gen yon ide de kòman ou kapab fè pou w vwayaje Kap Ayisyen e kòman airport la ye. La jan n ap gade toujou se bèl desen ki genyen pou yo kapab fè airport la pi bèl. La nou nan egzakteman nan lakou airport la. N ap gade airport la, sa se devan airport la nou kanpe la. N ap gade kote ki make départ, départ 1, départ 2, etc. N ap gade airport la. N ap gade se yon trè bèl airport. Ti bis sa nou ap gade a la, se bis ki la, ki la pou moun airport la pran w pou l al mete w nan otèl kote w prale a. Donk, pa bliye, Okap la chaje yon pakèt bann bèl otèl ladan l. Pami lèkèl genyen Satama Hotel, genyen Mont Joly, genyen Villa Cana, yon pakèt bann bèl otèl 4 etwal ou kapab vin ladan l, si w ap desann Okap. Pa bliye Okap la tou gon pakèt bann bèl plaj. Genyen Labadi, Belly Beach, yon pakèt bann gwo plaj. E Okap la tou nou konnen l chaje avèk lye touristik kote ke ou menm ou kapab vizite. Depi w Okap, ou tèt frèt, deja nou konnen Okap la li gen sekirite ladan l e ou kapab sikile jan w vle lannwit kou lajounen. Guys, egzakteman la nou pral antre anndan airport la. Se anndan airport la nou ap antre la. N ap gade. Sa a se egzakteman anndan airport la. N ap gade moun ki la yo. Chak moun ap regle yon bagay. Genyen ladan yo se vwayaje y ap vwayaje jodi a. Genyen ladan yo se tikè yo vin fè. Genyen ladan yo se rezèvasyon, etc. Donk, jan n ap gade a la, n ap gade jan anndan airport la li clean, anndan airport la li bèl. N ap gade pati Spirit la, nou konnen Spirit pa vole nan moman akoz de ensidan ki te pase a, Spirit pa vole. La nou kapab gade airport la. E se yon airport, nan moman la li an reparasyon. Kidonk airport nou an li pral pi bèl toujou. Jan ke n ap gade a. Sa se pati Sunrise la, deja nou konnen Sunrise gen vòl pou yon pakèt peyi diferan. E se pa sèlman Sunrise, gen yon pakèt konpayi ayeryèn ki gen anndan airport la ki la, ki pou resevwa kliyan. Kliyan ki ap vwayaje, kliyan ki vin fè rezèvasyon, etc. Guys, jan ke n ap gade anndan la, n ap wè tout moun ap regle aktivite yo san kè sote, tout moun tèt frèt. Nou kapab gade la, nou te nan aprè midi, e sa k fè w pa wè anndan an ranpli avèk moun, paske nan maten gen plis vòl ke aprè midi. Guys, gade, gade, gade anndan, paske m konnen gen anpil nan nou genyen pou nou vwayaje, lè sa se la n ap vini pou nou kapab fè vòl nou, paske Airport International Toussaint Louverture la li poko janm fonksyone e jiska prezan nou poko gen nouvèl kilè li menm li ap fonksyone. Gade avè m guys, pran le soin pou nou gade anndan, pran tout tan nou pou nou gade. E enfòmasyon n ap bezwen yo, nou mèt ekri nou nan kòmantè la, n ap fè nou repons. Al nan kòmantè la, di tout sa ke nou genyen, tout kesyon nou bezwen poze, al nan kòmantè la, al reyaji, epi nou menm n ap fè w repons jan ke nou pwomèt ou l deja nan videyo sa. Jan nou wè a guys, se yon bèl èpòt. Tout deyò l bèl, tout anndan l bèl, sèvis yo clean, sèvis yo respekte, ou pa gen tèt chaje, ou gen sekirite. Donk, la ankò guys, nou deyò a la, n ap fè yon dènye pase deyò a pou nou montre w kòman devan airport la ye. La mwen bay airport la do m, m ap montre nou lakou airport la. Jan nou kapab gade a guys, n ap wè konpayi lokasyon yo, n ap wè gen New Look Rent a Car, n ap wè gen Jackie Rent a Car. Gen plizyè konpayi lokasyon anndan la pou lwe machin ou pou ale kote w vle ale a. nan zòn kote w vle ale a e kote w ap desann nan tou. Gen machin ki la ki disponib pou sa. Guys, gade airport nou an, se pou nou li ye. Enjoy airport nou an ansanm avè nou. Nou te kontan fè ti video sa pou ou guys. Se te KV Laria akonpanye de enjenyè John Joseph Smith pou n te kapab reyalize bèl video sa pou ou. Randevou pou yon lòt video, lè sa nou pral di w men tout vòl Okap genyen pou lòt peyi yo. Thank you guys.